Wout siksè a difisil anpil, sa nou tout konnen l. Itilize resous ke w genyen menm si sa ta pran tan, se sèl fason pou w byen rive. Sa konn rive pandan w sou wout la, w ap lite, w ap goumen, w ap redi, w ap pase mizè, yon lòt ki gen plis resous pase devan w, li kite w dèyè. Ou kontinye ap lite, ou mare senti w pou w kontinye, ou met gason sou ou, ou met fanm nan fanm ou. Konsa w kontinye ap remake lòt k ap pase toujou kite w dèyè, pandan w santi wout ou ka fè pou rive ap pran twòp tan. Epi w deside tou fè menm wout ak yon lòt moun pou w rive. Epi se lè w echwe a. Pa prese rive vit, paske se tout moman doulè yo ki pral fè w fyè lè w rive. Tout chemen mennen a Wòm, men se pa tout chemen ki mennen a Wòm ke w ka swiv, paske w pa konn tout kondisyon chemen w pa konnen yo. Kontinye pa ti grenn wòch menm si sa pran tan, olye w prese rive pandan w pral pèdi sou wout la ki le pli souvan p ap ka rekòmanse. M espere w beni nan mesaj sa.